Medam e mesye, fanmi, zanmi entènèt, jodi an nou vini avèk yon videyo trè espesyal, yon videyo ke nou fè pou n kapab reponn avèk de kesyon ki poze nou sou kesyon vwayaj oubyen sou kesyon viza 1500 dola ki t ap vann nan anbasad oubyen nan baz OIM nan. E kesyon viza sa a li vrèman domine aktyalite a e ke nou menm jodi an nou vin fè eklèsisman oubyen nou vini avèk yon eleman denfòmasyon pou ou, d'une façon à ce que ou menm ki swa te achte viza sa oubyen ki gen yon zanmi, yon fanmi ki achte viza sa, pou kapab byen enbi kisa w dwe fè, kòman w dwe fè e kisa k ap fèt, èske viza yo yo kòmanse libere, èske viza yo pral libere, èske viza yo p ap bay, kisa k ap fèt, ebyen se avèk sa nou vini jodi an kòm videyo pou ou. Nou swete ke ou konprann sa k ap fèt la, nou swete ke ou pran le swen pou kapab tande videyo a, pou kapab gade tout videyo a paske si w pèdi yon minit, ou pèdi yon bann enfòmasyon paske sa n pral pale jodi an li trè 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 enpòtan sitou nan avèk moun ki peye oubyen ki achte viza men ki poko resevwa paspò yo. Sa vle di moun sa yo, yo envesti kòb yo, men yo poko janm resevwa paspò a. Pa bliye ke viza a se nan paspò a l ap ye. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n kapab vin fè le pwen pou ou d'une façon à ce que pou n eklèsi w de sa k ap fèt, de kòman dosye viza a ye. Nou retounen, wi, nou retounen pou n kapab vin fè devlopman oubyen vin fè eklèsisman pou ou sou kesyon viza ke ou menm ou peye oubyen zanmi w lan, fanmi w lan peye depi byen lontan ou poko janm resevwa l la. Men jistavan ke nou antre nan dosye a, li enpòtan pou nou salye tout sipè abòne nou yo, tout ansyen ak nouvo abòne nou yo. Nou salye w d'une façon spéciale sou videyo sa. E nou salye tou ou menm ki pa abòne ak chanèl la, men ki toujou gade videyo nou yo. Nou salye ou menm ki konn kite yon ti like, ou menm ki konn kite yon ti kòmantè pou nou, pou di nou kisa ou ta renmen, pou di nou kisa nou dwe chanje, pou di nou kisa nou dwe fè de plis pou n kapab satisfè w, paske n ap travay de jou an jou, de mieux en mieux pou n kapab satisfè w, sitou avèk eleman denfòmasyon ke nou menm nou toujou pote sou chanèl nou an. M ap tou di sa, gen anpil zanmi, gen anpil moun lòske yo fin gade videyo an, yo pa menm pran sans sa w di an, swa yo defòme l oubyen yo tou ekri se manti. Mezanmi, an nou eseye bay yon moun ki sakrifye vi l pou l enfòme w, ann bay moun sa yon enpe de respè. An nou eseye konprann sa. Gen de enfòmasyon ke nou vini avè l pou ou, nou fè anpil emèjènsi avan nou jwenn li. E pafwa, nou envesti tou pou nou kapab jwenn enfòmasyon sa yo pou ou, paske gen de enfòmasyon pou w jwenn li, ou oblije depanse pou sa. Pafwa se enèji, pafwa ou depanse ekonomikman pou kapab jwenn enfòmasyon sa oubyen finansyèman pou kapab jwenn enfòmasyon an si ou vle jwenn li. Jan n te di l, jan n te anonse l nan tèt videyo a, nou te di ke nou vini avèk videyo sa se pou nou kapab pale w de viza ke ou menm ou peye depi byen lontan an, ou poko janm ka resevwa l la. Pa bliye, nan fen me a, mesye yo, oubyen anbasadè, anbasad la te bay ajans yo kòm modòd, oubyen li te di yo ke apati de premye a twazyèm semèn mwad jwen, viza yo y ap kòmanse libere. Èske viza yo kòmanse libere efektivman? Èske n ap tann twazyèm semèn nan, paske jiskaprezan nou nan dezyèm semèn nan? Èske moun yo kòmanse jwenn viza? Non. Sa poko janm fèt. E se si, daprè sa nou aprann, lendi an te gen yon reyinyon ki fèt sou sa avèk plizyè ajan ki te vann viza sa yo pou anbasad la. E sa ki tonbe nan reyinyon an, nou aprann ke viza yo, yo kòmanse, yo an preparasyon oubyen viza yo, yo pral libere, men yo poko libere. Se sa k fè, nou di w, lòske nou ba w yon enfòmasyon, ou dwe pran sans sa n di an. Yo fè konnen ke viza yo, yo pral libere. Yo pral libere. Kòm yo te bay premye semèn a twazyèm semèn, premye semèn nan gentan pase, nou nan dezyèm semèn jiskaprezan nou pral atake twazyèm semèn nan, ebyen an nou eseye rete tann twazyèm semèn nan pou nou wè èske efektivman viza yo pral libere vre. Kounye a, si twazyèm semèn pa ta pase, viza yo pa libere, nou ta dwe jwenn yon enfòmasyon, nou ta dwe jwenn yon nouvo, nou kapab di, èske nou pa kab di dekrè? Nou ta dwe jwenn yon lòt bagay kòm nouvèl pou n kapab konnen kisa yo ap fè avèk viza yo. Sinon, mwen menm, konsèy ke m te ka bay moun ki peye viza yo, konsèy ke m te ka bay moun ki swa t ap vann viza yo, ebyen, konsèy m te ka pote pou yo, si toutfwa mwa jen an ta pase, yo pa ta libere viza sa yo, se si e sèten, anpil moun pral kòmanse mande ranbouseman pa rapò avèk tan ke yo fè ap tann viza a, yo poko janm ka jwenn li an. Mezanmi, an nou eseye fè ti analiz sa pou nou wè èske si mwa jen an ta pase, moun oubyen ajan yo pa ta sipoze kòmanse remèt moun yo kòb yo. Ann wè yon viza k ap bay gratis. Anbasad la chwazi vann li, si n ta kapab di, anbasad la avèk OIM met tèt ansanm, yo fè trik lan, yo vann viza a. Yon moun ki achte yon viza, li dwe jwenn li, daprè sa nou konnen, de yon semèn a 15 jou. Yon semèn a 15 jou. Sa vle di, de premye jou ou peye viza a jiska 15 jou, ou ta dwe jwenn viza. Men ann wè ke yon moun ki peye yon viza chè konsa, pou l rete 3, 4 mwa, li pa janm jwenn viza a, ann serye mezanmi, sa a pou mwen s on blòf ke l ye, li pa yon viza ki vann vre. S on kòb yo kase kou moun yo, yo pran d'une façon à ce que y ap ret tann pou anbasadè peyi Brezil li menm kapab bay viza yo. E se si sa nou konnen, sa nou aprann, mwad me a te pase, pa gen moun ki jwenn viza, e deja nou nan 15 a 16èm jou mwad jen an, jiskaprezan pa gen moun ki jwenn pyès viza. Lè n di pyès viza, ni viza ki te vann, ni viza moun yo te pran randevou yo te depoze, jiskaprezan pa gen moun ki resevwa viza. Mezanmi, pou mwen, m kapab di se sèl nasyon ke nou kapab di OIM ka fè travay sa a, paske s on krim ke l ye, moun nan peye yon kòb depi syèk tan sa, l achte yon viza nan men nou, jiskaprezan, 3, 4 mwa, yo poko ka jwenn viza. E tandiske, oparavan, lòske moun nan te depoze, apati de 10 jou, yo te konn rele moun yo vin pran viza. Kounye a, si moun nan peye viza l 1500 dola ameriken, e gen de raketè ki fè moun yo bay jiska 1600 a 1700 dola pou yo kapab jwenn viza a, ebyen, yo pa janm jwenn viza a jiskaprezan. Sa m kapab di, ou menm ki peye viza a, yon mwa, 2, 3, 4 mwa, ou poko jwenn li, kòmanse kontakte ajans ou an pou tande kisa l ap di w, paske bagay la, li kòmanse gate. Nou swete ke w konprann sa n di an, nou swete ke ou like videyo a, ou pataje l pou nou, paske nou pral chèche pi lwen pou n konnen kisa oubyen kòman sa ap fèt nan kesyon viza a, e nou pwomèt ou sa, de trè to n ap vini avèk yon lòt enfòmasyon oubyen yon lòt videyo pou fè w plezi, pou enfòme w, enfòme w. Nou renmen w anpil, n ap kite w la, a la pwochèn. Tchaw tchaw.